Medam e mesye, bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Ayiti Tou Zen Lakay la. Jodi a nou vrèman kontan pou nou vin pataje videyo sa ansanm avèk ou. Jan w ap gade la ansanm avèk nou la, se ajan Bsap la, ebyen se kòmandan Bsap la la ki pran lari. E nou pral kapab fè w tande deklarasyon kòmandan Bsap la. Nou konnen e pouvwa Ariel Henry a deside pou yo kapab mete chèf ajan Bsap la atè. Ebyen jodi a gen gwo deklarasyon k fèt, a la guerre est à la guerre, ebyen alaso, alaso sa ki mouri zafè a yo. Ann fè w tande deklarasyon youn nan chèf e Bsap la, ebyen nou konnen ajan Bsap yo se yo menm ki t ap goumen depi byen lontan pou kanal sa te rete an vi. Jounen jodi a Ariel pran kou. M salye laprès ekrit e televize, m salye tout medya an liy yo ki toujou la. Jodi a, nou wè nan ki eta gouvènman an li pran peyi a, li mete l. E Nou konnen, pa rapò a kanal sa a ki vin fèt sou plèn Maribawo, kote pou popilasyon an ka travay pou yo jwenn manje pou yo kapab manje, nou konnen ki konpòtman gouvènman sa a te genyen anfas Bsap. Sitou lè direktè jeneral la te vin la, li te pa pran lòd fòk kanal la kontinye, e kanal la egzakteman li kontinye. Jodi an, nou wè ke gen yon deriv PM nan fè ke li konnen ki pa nan atribisyon l. Fò l konnen ke l pa gen atribisyon pou l nome ni yon direktè jeneral, ni revoke yon direktè jeneral. Sa se atribisyon yon prezidan de la repiblik li ye. Jodi a, nèg yo kontinye nan, yo kontinye nan deriv, yo kontinye nan dezòd, yo ale pi lwen, yo deklare nou menm Bsap lagè. Men kòm nou menm, nou te di sa deja, se te an mòd revolisyon avèk yo faz avèk kòman jan y ap jere peyi a, paske nou Bsap, nou detèmine e nou kondane pou nou k ap travay pou popilasyon an, plis ke jodi a yon lòt fwa ankò, yo deklare n lagè lè yo di yo pran desizyon pou yo ta revoke direktè jeneral la, ebyen se alagè kòm alagè. Mwen mande avèk tout dirijan ki nan 10 depatman peyi a, tout moun k ap dirije Bsap e tout ajan Bsap yo, pou nou kanpe an un sèl òm pou nou fè moun ki nan ki di yo nan pouvwa sa yo pou yo kapab respekte moun nan peyi sa. Kòm yo deklare nou lagè ouvètman kounye a, nou menm nou kòmanse e n ap kontinye fè lagè a ansanm avèk yo. M ap di tout moun, tout Ayisyen ki konsekan, tout ajan Bsap, tout moun ki dakò pou yo mouri nan deriv, pou yo mouri nan ensekirite, pou yo mouri nan mizè, pou yo mouri nan lafen, yo mèt al lage tèt yo nan lanmè pou reken kapab manje yo. Men tout moun ki pa aksepte pou yo mouri nan deriv, tout moun ki aksepte fò peyi sa gon lòt endepandans, an nou kanpe ansanm, an nou mete nou ansanm pou nou kapab fè yon sèl, pou nou kapab bay moun sa yo a ki di yo se leta, pou nou ba yo repons nan peyi sa. Jounen jodi a, bagay la rive pi lwen. Nou, n ap di, kòm gouvènman sa a, nou wè l vle mete lòt fòs ki genyen yo anfas Bsap, n ap di lòt fòs yo, nou pa gen pwoblèm a pèsonn. Nou p ap atake pèsonn. Sèke nou bezwen fè gouvènman an respekte desizyon yo. Nou bezwen fè yo respekte moun ki ap travay. Nou bezwen fè yo konnen ke yo pa gen atribisyon pou yo pran desizyon yo pran an, ebyen, nou di yo konsa ke nou p ap atake pèsonn, men yo menm fò yo pa anfas nou tou, si yo vin anfas nou, sa yo jwenn, se pa yo. M di nou mèsi nou tout, lè a pa lè pou moun chita pale anpil, se lè aksyon li ye, kounye a se pa aksyon nou pase, e nou rive nan faz kounye a pou nou nan kondisyon 2 a, e nan kondisyon 2 nou ye, e batay la li menm, li kòmanse. Medam e mesye, jan ou sot tande l la, kote youn nan chèf ajan Bsap yo, li deklare se kounya batay la kòmanse. Nou konnen Ariel Henry li menm ki pa wè, ki pa bay anyen regle pou li. Nou konnen deklarasyon ke Ariel Henry te fè, li te di, jan l mouri, l mouri, l te mouri pa bal, li mouri pa kout zonbi. Sa vle di Ariel pa gen pwoblèm si l ta mouri jodi a paske l pa gen anyen k ap pèdi. Men nou konnen popilasyon ayisyèn nan ap soufri jounen jodi a, kote popilasyon. popilasyon sa l ap soufri ensekirite, l ap soufri pwoblèm manje, l ap soufri tout zak de malonèt k ap fèt sou popilasyon ayisyèn nan. Ebyen nèg sa yo pa bay anyen regle pou yo. Ebyen ensekirite a nou pa kapab di ki enkontwolab nan men nèg sa yo. Nou konnen avan prezidan Jovenel te mouri kisa k te rive peyi a, ebyen kisa k t ap pase, tout lasent jounen se te gwo manifestasyon ki anndan peyi a e jounen jodi a la nèg yo santi y ap byen viv anndan peyi a, y ap kraze lajan peyi a, ebyen nou konnen e kote Ariel Henry te menase e te menase direktè BSAP la e pa two lontan, ebyen jounen jodi a nèg yo pran gwo desizyon, gwo desizyon sa pou yo kapab revoke a e chèf BSAP la ki se direktè BSAP la, ebyen jounen jodi a la nèg yo deklare Ariel lagè, lagè sa nou konnen èske l pral bon pou Ariel, èske Ariel ap kapab sipòte bagay sa, nou konnen Guy Philippe li menm ki t ap mande ajan BSAP yo pote kole ansanm avè l e l t ap mande polis nasyonal avèk militè yo pote kole pou yo kapab fè revolisyon sa a e ke li menm l ap mande avèk ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan. E jounen jodi a, jan nou pral poze tèt nou kesyon nan moman kote ajan BSAP yo la yo deklare Ariel lagè, èske se p ap tou pote boure ansanm avèk Guy Philippe ki toujou ap mande pou ajan BSAP yo, polis nasyonal Dayiti avèk militè yo pou yo kapab fè gwo pote boure sa a sou Ariel, gwo revolisyon sa a sou Ariel Henry ki sòti pou l kraze yo. E misye pale menm de jan sistèm lan ye a, se sa Guy Philippe ap mande e pou popilasyon an kapab rale yon souf, fòk sistèm sa a kraze. Èske sistèm kraze peze souse sa a, èske ajan BSAP yo avèk polis nasyonal Dayiti mele avèk de twa ti grenn lame yo t genyen an ap kapab fon pote boure sou Ariel tout bon vre? Paske nou konnen popilasyon ayisyèn nan li ap soufri, li bezwen yon moun ki pou delivre l tout bon vre. Ebyen se t ap pi bèl okazyon nan moman sa a kote Ariel pa bay anyen regle pou li, Ariel se vin toumante nich li la, Ariel se yon zotolans sou ze li, ebyen chak vole l vole se plonje l ap plonje sou ze a, ebyen ze a ap kraze kanmenm. Medam e mesye, ebyen nou vrèman pral wè èske ayisyen gen volonte pou yo kapab fè sa ki rele mete tèt ansanm sa pou yo kapab voye pouvwa Ariel la ale tout bon vre. Nou konnen li makònen a yon pakèt kriminèl jounen jodi a kote nèg sa yo ki te patisipe nan touye Jovenel Moïse avèk bouch yo e sitou pou mèt André Michel ki te deklare peyi a lagè menm li te di si yo ta kite prezidan, si yo ta kite Jovenel prezidan ebyen peyi sa a ap boule ansanm e jounen jodi a se menm e mèt André Michel sa a k ap souse, k ap nan manmèl la, kote lèt la bèl anba bouch li, lèt la dous nan bouch li, ebyen li pa wè kòman pèp ayisyen an ap soufri. Se nèg sa yo tou ki te chak jou t ap mande pou popilasyon an ale nan manifestasyon. Se nèg sa yo tou ki te toujou la pou yo di pa gen fèt pou popilasyon ayisyèn nan paske ensekirite e pa gen anyen k ap fèt anndan peyi a sou prezidan Jovenel Moïse. E se nèg sa yo jounen jodi a tou kote ou wè premye janvye pèp sa a ki pat nan fèt, ebyen jiska mentnan pèp la pa janm nan fèt, jiska mentnan se pèp ayisyen an k ap soufri, ebyen nèg sa yo menm y ap byen viv anndan peyi a avèk pouvwa an plas la ki se Ariel Henry, ti granmoun sa a, misye se yon kriminèl li ye, li pa bay anyen regle pou li, kèlkeswa moun k ap mouri anndan peyi la, timoun, ti bebe ap mouri anndan yon peyi, Ariel Henry pa bay anyen regle pou li, se yon nèg ki tèlman vag anndan peyi sa a e. Nou di sera! Seta! Sera! Seta! Nou dwe konstwi yon Ayiti! Nan dimansyon listwa laglwa! Nou dwe konstwi yon Ayiti! Nan dimansyon listwa laglwa! Batay pèp ayisyen pa genyen an. Se batay li pa janm mennen an. Nou gon sistèm. Pou n kapote. Nou gon sistèm. Pou n kapote. Nou gon peyi. Pou n devlope. Nou gon peyi. Pou n devlope. Sistèm miwo miba. Fò n kapote. Sistèm miwo miba. Fò n kapote. Sistèm peze souse a. Fò n kapote. 7 fevriye. 7 fevriye. Pa gen wout pa bwa. 7 fevriye. Pa gen wout pa bwa. 7 fevriye. Pèp ayisyen an, manm ak senpatizan EDE, tout jounalis ki la a, yon bon lane 2024 nan solidarite, nan angajman ak konbativite. Se sèl solidarite, angajman ak konbativite k ap ede n gen yon ane 2024 miyò pase lane 2023 a. Ak gouvènman Ariel la, 2023 se te yon lanfè. Pèp ayisyen an sot moute yon maswife. Pandan lane 2023 a, Pèp ayisyen an kouri pou ensekirite, mouri anba bal asasen. Pa gen okenn otorite ki te vire gade yo. Yo rele, yo kriye, pa gen okenn otorite ki reponn. Plis pase 200 000 moun kite kay yo pou ensekirite. Anpil vyòl sou fanm ak.